Jésus, à toi j'appartiens, pour jamais viens en mon âme habiter désormais. Divine parole, brise toute idole, par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi, pur comme toi, pur comme toi. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Dieu saint, Dieu fort, Dieu Abraham, Dieu de Jacob, le grand roi de l'univers. Ou menm, Seyè, le grand créateur du monde, nou di w mèsi, Seyè, nan moman sa, nan minit sa, moman midi an ap chavire, Seyè. Nou di w mèsi pou sa w fè e sa w ap kontinye fè pou nou. Nou mande w padon pou peche nou, paske nou peche, nou pa bon, nou pa diy. Seyè, enkredi nou, inikite nou. Men nou pwostène nou devan twòn de gras ou, Seyè, pou nou mande w padon, Seyè. Papa, padone peche nou yo. Nou fè bagay ki pa bon devan w, Seyè. Pou sa nou fè, Seyè, si w t ap gade eta nou, t ap gentan tèmine nou, t ap gentan, Seyè, e kite nou pase pa lanmò, paske nou konnen nou peche, nou pa bon. Men, Seyè, nou prezante nou devan twòn de gras ou, Seyè. Men lavi nou nan men w, men nanm nou nan men w, Seyè. N ap mande w tanpri, Seyè, nan moman sa a, Jezi. Genyen ki nan lari an, k al chèche lavi. Genyen ki sou moto, ki sou machin, Seyè. Bò e babò, Seyè. N ap mande w pran kontwòl lari an, Seyè. Pran kontwòl lavi yo. Genyen, Seyè, ki lopital jeneral, genyen k Azil Fransè, Beden, Senk Kwa, Seyè. Di yon mo pou yo, Letènèl. Tanpri, y ap rele w, Seyè. Gen k lopital, Seyè, menm fanmi kite yo. Gen k lopital, menm zanmi lage yo, Seyè. Enben, Seyè, pi bon zanmi an se ou menm. Pi bon fanmi an se ou menm. Pi bon manman an se ou menm. Pi bon madanm nan se ou menm, Seyè. Dyab la ka kite nou, li ka antre nan tèt madanm nan, Seyè. Li fè l kite nou, li ka antre nan tèt mari an, Seyè. Li fè l kite nou. Men ou menm, Seyè, ki es un Dieu de grâce, Dieu de bonté, de grande miséricorde, Seyè. Aprezan, Seyè, men nou prezante devan twòn ou, Seyè, pran swen yo non. Di yon mo pou yo non, Letènèl. Papa, gen sanatoryòm k ap rele w, k antrave, Seyè, ki pa gen pèsòn, Seyè, k ap touse maten, midi, swa, pafwa menm doktè pa vle al sou yo, men nou konnen, Seyè, ou menm, nan bon kote, Seyè, ou p ap antre, Letènèl, n ap mande w kounye a avèk men beni, al touche yo, Seyè, al touche yo, antre janm nou nan lopital jeneral, touche yo, Seyè, gen k bezwen opere, gen k bezwen medikaman, Seyè, gen k bezwen fè yon joumou, Seyè, gen de je y ap kale, Letènèl dèzame, yo pa gen moun ki pou di yon mo pou yo, gen, Seyè, y ap gade, men yo pa ka menm fè siy, Seyè, gen k kouche, Seyè, enben, Seyè, di yo, e yo pa konn kiyès ki pou yo rele, e sèl ou menm, Seyè, nan kè yo y ap di yon mo, enben, tanpri, Papa, pandan n ap pale a, n ap priye a, gen k sou Facebook la, Seyè, k ap tande nou, gen k sou YouTube la, Seyè, ki bezwen prezans ou, Seyè, pafwa se yon priyè sou Facebook, Seyè, ki ede yo, Seyè, sitou lè yo antrave, Papa, tanpri, n ap mande w kounye a menm, Seyè, gen k nan travay, Seyè, ale touche yo, Se vre, nan imen ou kapab enkyete w, men enkyetid yo pa ka fè anyen. Gen, Seyè, k bezwen yon travay, gen k bò e babò, Seyè, k ap rele anmwe, Seyè, men al di yon mo pou yo, al di yon mo pou yo, Seyè, paske prezans ou pi chè pase lò, prezans ou pi di. Men le secours de l'homme n'est que vanité. Tout moun ki koute l di konsa, ala ou bon, Seyè Jezi. Men nan moman sa a, n ap mande w tanpri, pale, Letènèl, pale, Letènèl, pale, Letènèl. Nou pa gen moun pou n rele, Seyè, n ap mande w tanpri, Seyè. Ebyen, kounye a menm, Renòl ap rele w, Renòl ap rele w, li di w, Seyè, ebyen, l kwè nan ou menm, ou ka ba l yon anfan. N ap mande w kounye a, ale touche vant madanm li, Seyè, ale touche vant madanm li, Seyè, touche li menm, Seyè, paske se ou ki di, Seyè, ebyen, depi nou dekouraje, Seyè, epi nou ranpli latè, n ap mande w kounye a menm, pa onksyon, pa pouvwa Sentespri nou, Seyè, n ap mande w, Seyè, nan minit sa, Seyè, ale touche madan Renòl, touche Renòl, Seyè, fè entèvansyon, men Seyè, yo va temwanye grandè w, yo va leve men yo anlè, Letènèl, pou yo pale, ebyen, n ap mande w tanpri, Seyè, nou menm nou pa konn anyen, men n konnen atravè pouvwa w, Seyè, ou fè tout bagay, Seyè, n ap mande w tanpri, Beatrice ap rele w, Letènèl, Lydia ap rele w, Seyè, men nou nan prezans ou, Seyè, men nou nan prezans ou, Seyè, nou gen bezwen w, Seyè, nou gen bezwen w, Seyè, tanpri, Papa, Elèn ap rele w, Madadou ap rele w, li angaje, li antrave, Seyè, moun Facebook ap rele w, moun Facebook. Mais en toutes choses, que le nom du Seigneur soit béni. Voilà que Silas nan prizon injustement. Dans Actes chapitre 16, la Bible explique nous dans le verset 25, pandan ke yo an prizon, nan mitan nwit lan, li te fè minwi, olye pou mesye yo te ka plere, olye pou yo ta lese yo an nati, yo kanpe, yo priye, yo chante les louanges de Dieu. Pandan y ap chante les louanges de Dieu konsa, pòt prizon pete. Chenn ki te mare yo eklate. Paske lafwa mesye sa yo twòp. Konfyans yo nan Bondye twòp. Obeyisans yo twòp nan Bondye. Pòt prizon pa ka kenbe yo. A lenstan menm, yon tranblemanntè an pwodui. Paske Pòl ak Silas ta dwe ap plere. M pa konnen ki sitiyasyon nan vi sa ki mete tristès, lapenn nan kè w. Bay Bondye lwanj, tande, bay Bondye glwa. Louwe non Bondye. Bondye pa fè anyen pou granmesi. Pa kite anyen rive san ke li pa gon plan. Souvan, Bondye ap gade atitid nou nan mitan tanpèt yo. Souvan, Bondye ap gade ki reyaksyon n ap genyen fas a siklòn, ouragan yo. Lè gwo van yo leve kont nou, vle chavire bak nou, Bondye ap gade kisa n ap fè. Kote levanjil nou? Kote lafwa nou? Kote kantik nou yo? Kote priyè nou yo? Kote jèn nou yo? Kote vèy de nwi nou yo? E dèfwa, par le silence même, Bondye konn ap gade atitid nou. Kisa n ap fè? Kote nou prale? Èske n ap repwoche li? Lese tèt ou pou Bondye ba w sajès ak imilite pou di Bondye, ou pi gran pase mwen, ou sèvi avèk mwen, ou fè sa w vle avèk mwen, ou mennen mwen jan ou vle, ou kondwi mwen jan ou vle. Pi devan, m va ba ou glwa. Se vre, jodi a, m ka gen anpil bagay pou m repwoche w, m ka gen anpil kesyon pou m poze w. Se vre, jodi a, m ka di w, Senyè, poukisa lavi m se konsa l trase? Poukisa se mwen ki rankontre bagay sa yo? Men yon jou, ou va fè m konprann. Yon jou, ou va montre mwen anpil bagay poukisa yo te rive. Yon jou, Bondye va montre w sa. Yon jou, Bondye va montre w ke ou pa t yon moun ki te modi, ou pa t yon moun ki te malchansè ou malchansèz, men okontrè, li te gen yon plan pou lavi w. E gen moun, si se pa t wout sa Bondye te pase avèk li, jodi a l pa t ap nan levanjil. Menm jan, par rapport à la mission du Seigneur, comme étant le sauveur du monde, le Seigneur, un roi ki fèt nan yon pak bèt, ça n'a pas de sens. Et malgré tout, les mages venus de l'Orient, yo vini pou yo adore le roi, malgre ke li fèt nan yon pak bèt. Mais Dieu l'a voulu ainsi. Parce que la mère porteuse du Seigneur pa t genyen kote pou l te pase nwit lan, pandan ke l te gen tranche, l te gen doulè. Donk se nan yon pak bèt Sovè a t al fèt, le roi du monde. Le Dieu incarné, le Dieu manifesté en chair, li pran nesans nan yon pak bèt, paske pak bèt la te fè pati de misyon l. Li te dwe pase la pou l te ka sove tout moun ki nan pak bèt yo, pou l te ka sove tout moun ki te nan dimansyon ki pi ba yo. Li te dwe pase pa la. Li te dwe fè direksyon sa a. Wi, li te dwe fè direksyon sa a. Le roi du monde aussi a grandi dans un quartier pauvre. Nazarèt. Nazarèt. Li grandi a Nazarèt. E li te genyen kòm zanmi les pauvres pêcheurs de Galilée, des hommes sans instruction, des hommes sans instruction, des pêcheurs de poissons. Anpil bagay si Bondye Letènèl pa t kite w viv yo, jounen jodi a, ou pa t ap moun ke w ye a. Ou pa t ap moun ke w ye a. Amèn. Ou pa t ap moun ke w ye jodi a. Pa repwoche Bondye sou pase w. Non, paske Bondye pa repwoche w sou pase w. Bondye pa repwoche w sou pase w. Pa kesyone Bondye sou pase w. Ou di poukisa se konsa, poukisa Bondye te kite sa rive. Non, pa kesyone Bondye. Nan Actes chapitre 4, verset 13, Labib fè nou konnen ces hommes que le Seigneur te chwazi, lè le Seigneur ta pral itilize yo pou yo kanpe, anpil moun ta pral poze tèt yo kesyon, men kiyès moun sa yo ye? Actes chapitre 4, verset 13. Lorsqu'il vit l'assurance de Pierre et de Jean, il fut étonné, sachant que c'étaient des hommes du peuple, sans instruction. Et il les reconnut pour avoir été avec Jésus. Hein? Pierre et Jean, c'étaient des hommes sans instruction, des hommes du peuple. Mais c'étaient des leaders préférés de Jésus-Christ notre Seigneur. Mwen menm avèk ou, nou pa t ap ka vin nan levanjil la. Non. Si le Seigneur pa t kòmanse legliz la avèk ces hommes du peuple. Le Seigneur pa t ale dans la haute bourgeoisie, dans l'aristocratie, pou ke li te chwazi des hommes. Men li te pran des hommes sans instruction pou glwa li te kapab manifeste. Actes chapitre 4, verset 13, sa pa vle di ke Bondye pa bezwen moun ki enstwi. Sa pa vle di ke Bondye pa bezwen des hommes formés comme apôtre Paul. Byen ke kèlkeswa konesans filozofik ou pral genyen, la sagesse de Dieu, la connaissance de Dieu va fè w gade tout konesans sa yo kòm labou. Amèn. Bese tèt ou pou Bondye fè volonte l nan lavi w, pou koube w byen ba devan le Seigneur, pou koube w devan volonte li, pou koube w devan sa l vle pou lavi w, pou koube w devan chemen l ap fè avèk ou, pou sispann pale, men pou ba li glwa, onè ke li menm sèl merite. Oh, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel, le Dieu très haut. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour le faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Amen. Ô Éternel, notre Dieu, roi des siècles, Dieu de toute la terre, rocher de Jacob, tu es le Saint des saints. Ô c'est immortel invisible, le Dieu tout-puissant qui ne change pas. Oh, mérite glwa, onè. Ou se sèl vrè Dye a. Ou se linik. Se pou sa yo rele ou Adonai. L'unique Seigneur, se ou menm. Se ou menm ki kreye solèy, lalin, lèzetwal, les galaxies, en galaxie, l'éternité en éternité. Ou se le seul vrai Dieu, Elohim. Ou pi gran pase pwoblèm nou yo. Ou pi gran pase difikilte nou yo. Ou kreye solèy, lalin, ki pi gran ke sa nou wè ke w fè yo. Ou kreye tout bagay pou la gloire de ton saint nom. Ou souverainement élevé. Ou irepwochab. Ou irepwochab. Di le Dieu trois fois saint. Pa gen onb de varyasyon lakay ou. Non, pa gen onb de varyasyon lakay ou. Ou se le Tout-Puissant, le Dieu vrai. Nou beni non w, nou egzalte non w. Ou menm ki kreye.